Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Ebyen maten mwen vini avèk yon resèt byen fasil pou nou. Fi ka fè l, gason pa fè l, ka fè li. Pou moun yo mete anba pay, pou moun kèlkeswa kote ou rive, yo pa ka wè w. Ou al nan ti fèt, yo pa wè w, y ap wè tout moun ou nan lari a, se kòmsi ou envizib, pa gen moun ki rive sou ou, pa gen chans sou ou. Trè senp. W ap achte miskad, grenn miskad yo konn mete nan kremas oubyen yo konn fè manje avèk li. W ap achte miskad, w ap graje yon ti miskad epi w mete nan kèlkeswa krèm w ap sèvi. Chak jou pase l sou ou. Fi fè l, gason fè l. W achte miskad la, miskad yo konn fè te, yo konn mete nan kremas, eksetera. Pa gen okenn Ayisyen la k pa konn sa k rele miskad. Ou pase, ou ajoute l nan kèlkeswa krèm w ap sèvi, pase sou. M ap tann nou vin temwanye anba live la, anba videyo a. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè. Pa fè chich ak kòmantè yo, lè nou jwenn bon rezilta, vini anba videyo a, vin remèsye, vin di kòman eksperyans lan ye pou nou. Nou fè sa anba tout videyo. Pa bliye, espirityalite pa fèt yon jou, pa fèt yon fwa, se de tanzantan pou w ap fè l, pou w kapab jwenn rezilta ke w bezwen an. Babay tout moun, n ap wè nan yon pwochen videyo.